Konseye yon moun ki damou, se tankou pran yon avèg ou mete l chita devan yon ekran. Sitou si moun sa poko pran frap nan lanmou. Ou te mèt ap pale l pou li se siy w ap fè l. Li p ap konprann anyen nan anyen. Men l ap vin rejwenn ou, se lè l fè fas ak reyalite a. Lè sa tou, li ka gentan two ta. Gade menn, ou konn kenkenn rale zam sou mwen. Kòman rale zam sou ou a? E poukisa? E di m. Oh, kouche m kouche la wi babe, m ap panse avè w. Tèt chaje, m ap vini wè talè. Baby, ou tèlman manke m la, wè si se pa bagay inivèsite a ta pral regle pou mwen la, kounya la m ta. Se paske menn moun nan zòn nan gentan konnen m twò alèz a misye, si yon bagay konsa ta pase, konprann, y ap fè ide. Y ap fè ide. E pwochèn fwa baz, m pa bezwen konnen moun t ap panse anyen baz. Depi w wè misye ta gen malè lonmen non, fayou nan bouch li baz. Jodi a, e san ke ou pa menm atann m parèt sou ou. Sos ou chache anndan la pati. Patwon, kòman sa ye? Sos ou chache anndan. Non, on pye tab m t ap ranje anndan. Ebenis ou ye? Non, m distrè m wi patwon. Sot ranje pye tab epi w ap ranje chemiz ou tou, sa k pase? Bon, e ou konnen se nan moman solèy cho, glann sudoripar fè travay li, sa vle di m swe anpil, sa vle di m t ap swe anndan, m te retire chemiz lan, se pa anyen non patwon. Ou konprann? Ban m rele Kenkenn. Cheri. Sa k gen? E bon, sa k pase? Bon, m vin lakay ou wè m ou sezi. Bon, baby, fò pa bo m. Bo w? Wi. E nèg sa m kwaze avè deyò a, kiyès li ye? Nèg sa? A wi, nèg m kwaze avè deyò a, kiyès li ye? Pye kabann nan li t ap ranje pou mwen. Pye kabann nan te gen yon ti pwoblèm, e m wè l ap pase deyò a, epi m rele. Ah bon? Sos ou chache anndan. Non, on pye tab m t ap, pye tab m t ap, pye tab m t ap. Pye kabann ou di wi? Wi. Bon menm kwaze a nèg la di m se yon pye tab l ap ranje pou li pou di m pye kabann. Pye tab lan m ap di w baby, ou wè w tèlman jan w vini sou mwen an m pa apresye jan w vini sou mwen ou fè m ap depale. Pye tab lan m ap di w baby. M pa konprann bagay sa non mwen. Kisa w pa konprann la? M pa konprann anyen bon misye di m pye tab ou menm ou di m pye kabann. Baby se pa fòt mwen. Pye tab lan m ap di w m tèlman sezi jan w parèt sou mwen an m oblije ap depale. Yo, w ap fè m doute wi. Poukisa w gen t ap doute la? Kidonk ou panse le kontrè? Wi fout! Gad kote m manke mouri mesye. Wouy! La pa gen dout la non. Lanmò tou dwat. Mesye! 1 Nèg la gwo nèg. 2 Nèg la, nèg la ap fè sakrifis pou l peye kay. 3 Nèg la jwenn mwen anndan kay li. 4 M pa menm konn si nèg la pa t gen zam sou li. Sa Fayou pral di l la Bondye. Kòm misye, kòm misye renmen fanm ni. Kenpòt ti pawòl kalalou ap sòt misye. Pye tab ou menm ou di m pye kabann. Sa vle di ou pa kwè sa m di w lan? Poukisa ou m ta ban manti? Ou pral verifye ou ka al verifye tab la? Baby, ou konnen m p ap ba w manti, m vle w kwè m ok. Sa vle di ou pa fè m konfyans? Yo, pwoblèm mwen avè w men ou mèt fè m fache epi aprè ou konvenk mwen. Baby. M pase ou manje? Wi, e ou menm? So, eskize m paske m vin lakay ou san m pa mete w okouran. Sa pa anyen baby, epi m pa renmen jan w parèt sou mwen an. M pa renmen jan w parèt sou mwen. M swete pwochèn fwa w pa parèt sou mwen konsa ankò. Pa gen pwoblèm. Sa w ap fè la? Anyen non, m ap fè la. M te fè yon ti kouche. Ou vrèman fè kè m sote la wi. Kè w sote pou kisa? Bon, e mari w ki vin lakay ou kè w sote? Kè m sote pou jan w parèt sou mwen an bebe. Kè m ap fè tenten. Swag on the beat. Ak gen menm papa. Se pa nou konnen nou poze menm. E baz, m te byen bezwen w, m pa gen kontwòl ou menm non papa. Pale avè m non gason. E baz, yè menn pandan m poze m la epi gon ide ki di m kèt, al kay Fayou a non. Epi m di ban m al kay Fayou a. Baz, lè m ap rive bò Fayou an baz, an parèt mwen konsa epi m wè yon nèg ak yon chemizèt. E sa w fè? Ou pa touye towo a? Yon chemizèt ap ranje chemiz li sou li baz. Ou pa touye misye menm? Baz. Ou pa fann tèt misye a monchè. Non, ban m eksplike w monchè. Baz, lè m bat men lè m gade, e m pa mache a manch mwen frè. A monchè. Epi m fè yon refleksyon menn, ou konn ki ou konn kote m bliye manch lan, lakay la m bliye li menn. Pandan m te gon chemiz blan sou mwen, kounye a m ap chanje chemiz blan, kounye a m mete yon mayo blan sou mwen. An ale m konsa baz, m bliye manch lan sou kabann nan frè. M t ap tire misye wi menn. Alèz monchè. E pou yen ankò frè, pou yen wi baz. Nan fann tèt towo a menn. Baz, pou yen frè. E ede l t ap ede madanm mwen, m tande yon pye tab konsa. Yon pye tab m tande l t ap ede l ranje baz. M t ap tiye misye pou yen frè. Ah monchè, m t ap fann tèt towo a. Epi tou, aprè m vin panse tou, kòmsi nèg sa yo m ap gade a, misye pa ka pran fanm mwen monchè. Konprann? Menm si Fayou t ap twonpe m baz, ou konnen pa gen moun ki pafè men e monchè, e Fayou pa t ap twonpe m a sa tou, sa m ap gade a. Monchè. Ou serye? Ah monchè, bon nèg m ap gade menm ou chaje telefòn sa pa kache. Serye? Wi. Ah monchè. Ou serye menn? Ah monchè, pa la ki konsa monchè. Sa menn, Kevy pa di w anyen menn? Misye te di m yon bagay menn, li di ou rale zam sou li menn. Ah baz. Misye di m ou rale zam sou li menn. Baz, nèg la e kolòn mwen li ye vre menn, men baz, si w te nan plas mwen ou t ap fè menm bagay avè m tou menn. Yo pa ka gon fi m renmen menn. Yo baz. Bon si yo ta, bon si yo ta voye m pran yon fi k fidèl baz, kiyès m pral pran? Pran Fayou menn. M konprann, m konprann ou monchè. Epi tou menn kòmsi yo, fi a renmen m baz. Si e sèl mwen ki te renmen Fayou ok. Fayou renmen m menn. Nèg la ap di w fi a ap twonpe m, fi a ap sesi, fò m pote kou dèyè menn. Baz. Misye pa pridan menm non menn, misye pa pridan menm. Baz, pwochèn fwa baz, m pa byen konnen frè m ap tire misye. Hein? Pwochèn fwa m ap tire misye baz. Serye? Non kòmsi wè, e sa k fè. Depi m kote m wè misye m pap pase la. Pou misye pa nan menm lonmen non Fayou nan bouch li. A vle di mwen pase mwen m ka fè yon move aksyon sou li men. Depi misye pale de Fayou baz. Alèz, alèz, alèz. Pwochèn fwa ankò m ap fè yon move aksyon sou li men. Sa k fè m prèske wè m pa ret sou misye menm. Depi m baze bò kote w la m wè misye la epi mwen m ap tou lage mwen. Ebyen ok papa, n ap pale. An men, sa w fè menm? Ou lage w? M lage wi papa. E mwen m ret la menm, m ap distrè m la, yon seri m ap gad la menm. Anhan, avan, avan en pye tab, pye kabann, n ap pase m nan tenten, pa vre ou gran? Ou menm m ap di w avan pou respè.